Ou toujou ap itilize GPS, se pa vre? GPS ki vle di Global Positioning System. Men, èske w konnen ki kote bagay sa a soti? Rete la, nou pral eksplike w. Ebyen, sa te kòmanse nan lane 1957, pandan lagè fwad, lè ke Inyon Sovyetik te lanse premye satelit atifisyèl yo ki te rele Sputnik, yon aparèy ki ap toune otou planèt tè a, sa vle di an òbit. Evènman sa a te pral make le début de l'ère spatiale, men li te kreye tou yon kiryozite syantifik Ozetazini. Yon ekip syantifik ameriken, antre parantèz, yon gwoup chèchè nan laboratwa fizik aplike nan Inivèsite John Hopkins, te chaje pou siveye transmisyon siyal radyo satelit la. Yo te remake frekans satelit la ogmante chak fwa satelit la rapwoche yo e diminye chak fwa satelit la elwanye yo. Yo rele sa efè goutlèt. Apati de obsèvasyon sa a, syantifik yo te konprann yo kapab itilize enfòmasyon sa a pou lokalize pozisyon egzak satelit la nan lespas. Si yo konnen pozisyon satelit la nan lespas, yo kapab itilize enfòmasyon sa a pou yo detèmine pwòp pozisyon yo sou tè a. Sa vle di, yo kapab itilize dekalaj siyal satelit la pou konnen pwòp pozisyon yo sou tè a. Ebyen, pandan plizyè deseni apre, Depatman Defans Etazini te pral kreye yon rezo sofistike de satelit ki rele Navstar GPS, Navigation System with Timing and Ranging Global Positioning System. Yo lanse plizyè satelit nan lespas ki pral enstale an òbit otou tè a, e chak satelit sa yo pral transmèt de done presiz de tan e de pozisyon. Yon reseptè ki resevwa siyal de omwen 4 satelit kapab kalkile pozisyon egzak li, altitid li, vitès li, nenpòt kote li ye sou tè a. Okòmansman, Ameriken yo te gen entansyon itilize l sèlman pou izaj militè, men sa ta pral chanje apre yon aksidan te fin pase nan lane 1983, kote yon avyon Korean Airlines te aksidantèlman rantre nan espas ayeryen Inyon Sovyetik la, yo te tire e desann li e koz lamò 269 moun. Apre ensidan sa a, prezidan ameriken alepòk Ronald Reagan te deside mete teknoloji sa a disponib pou piblik la, pou evite genyen erè aksidan nan navigasyon, yon bagay ki te vin operasyonèl nan lane 1993. Depi lè sa a, GPS vin disponib pou tout moun navige, militè, sivil, li vin kòm yon zouti endispansab nan lavi modèn. Li nan telefòn entèlijan, machin, bato, avyon, machin agrikòl, elatriye. Donk, se konsa GPS te kòmanse.